Apa se tout bon gen anpil moun ki rayi Ariana? Nou wè sa n ap gade sou ekran medam mesye, yè mwen fè yon pòs sou yon lòt platfòm ke m ap jere, m ap montre kalite travay Ariana fè sou plas Bwaye a, antanke yon ti jèn 19 lane ki reyalize kalite pwojè sa. Se vre Ariana se pa yon moun mwen rekonèt fizik, men fòk mwen ta yon vrè enbesil pou m pa ta felisite l. Ebyen èske w konnen gen de moun ki fè konnen ke Ariana pa konnen anyen nan pwojè a, okontrè se kòb li l ap touche, yo fè konnen Ariana se anbasadris li ye, li pa depanse yon goud nan pwojè a. M sezi wi, moun yo mechan. E pandansetan, se pa jounen jodi a non Ariana pale de pwojè sa. Erezman se sou entènèt la l te di l, tout moun te tande l. E m pral montre moun sa yo prèv ke pwojè a se pou Ariana ke l ye e Ariana depanse nòmalman ladan l. Toutotan nou menm isit la nou la, nou p ap tolere pèsòn moun vin pran bèl sou Ariana san w pa ba l kredi a. Yon timoun pa ka fè tout efò sa pou n ap krache sou li. Avan m ba nou prèv yo, tande kisa m te di nan videyo a. Jan n ap gade la medam mesye, sa se travay Ariana. Men yon timoun yon seri de vagabon ap chèche detwi, ap chèche elimine. M ta renmen konnen kòman yon moun fè aksèpte sa sou kè l pou l rayi Ariana. Jiskaske pou ta swete mal pou li, pou yo touye l. Yon moun konsa pa fouti gen bon sans. Nou tout sonje se depi Togo Ariana te gen pwojè sa. Li te pwomèt moun Petyonvil ke l ap renove plas Bwaye a avan koup di mond lan. Yon fason pou moun Petyonvil kapab gade match yo nan yon milye ki pi sen. Sa a se te yonn nan pi gwo rèv, pi gwo pwojè Ariana te genyen. Ebyen jodi a li reyalize l, plas la inogire. Nou ka wè se bèl bagay nèt. Nan sans sa, nou felisite Ariana avèk tout sipòtè ke l jwenn yo pou reyalize bèl travay sa. Pou yon politisyen ta fè sa n ap gade la medam mesye, fòk ou ta pwomèt li lè eleksyon ou pral boure menm 25 mil bwat pou li. Men nou jwenn yon ti jèn ki soti nan jenerasyon 2000 lan, li pran kòb ke l te fòse pou li, se pa kòb gouvènman, li envèsti l nan yon pwojè pou pèp. A 19 an, Ariana gentan yon bèl modèl pou tout ti jèn ta swiv. Wi, si nou vle yon Ayiti miyò, fòk nou gen menm konsepsyon avèk Ariana. Se pa chèche rantre nan politik pou n al piye peyi a, men nou ka kreye mwayen pou n ede peyi a, ede zòn nou avanse. Se si ke gen anpil jèn tankou Ariana ki gen plis mwayen pase l, men se li menm ki jwenn chans pou l posede vizyon sa, e l gen pou l gran. Ebyen, medam, mesye, se konsa inogirasyon an te ye, jan nou kapab konstate l sou ekran an, bèl bagay nèt. Moun ki dèyè detwi Ariana yo, m swete nou repanti. Sa nou tande a, medam, mesye, plizyè moun nan kòmantè te kòmanse ap demanti sa m di yo. Nou ka wè yon egzanp sou ekran, yo fè konnen Ariana pa konnen anyen nan pwojè a. Yo di kiyès ki mèt pwojè a. O se anbasadris Ariana ye, se kòb li yo peye l pou l fè sa l ap fè a, okontrè. Donk, selon moun sa yo, Ariana pa depanse yon goud nan pwojè a. Mezanmi, sa se manti. Vini m ba nou enfòmasyon. E m pral pwouve nou Ariana depanse lajan ke l fòse pou li nan pwojè a. Mwen poko janm di se li ki fè tout travay yo. Men ann tande avèk atansyon. Nan kòmansman ane 2026 lan, Fondasyon Digicel te lanse yon konkou ki sou katriyèm edisyon l si m pa twonpe mwen, kote ke li chwazi 10 enfliyansè ki pral prezante yon pwojè atravè yon videyo. Sa vle di chak kandida yo ap fè yon videyo, pale de pwojè ke yo genyen an e voye l bay Fondasyon Digicel. Mentenan, Fondasyon Digicel te pral poste videyo sa yo sou Instagram. Se te yon konkou ki te kòmanse depi nan mwa fevriye. Ebyen, videyo ki gen plis vòt la, se li k ap soti chanpyon. Fondasyon Digicel ap rekonpanse moun sa anviwon 5000 dola US. Men kòb sa se pou pwojè a ke l ap ye. Pami jèn ki te patisipe nan konkou sa, medam mesye, gen Eo Max, jèn sa ke Ariana te ede avèk 1 milyon 300 mil goud lan. Te gen Bouboulin ke nou konnen an, te gen Ariana ak plizyè lòt ankò. Ebyen, Ariana sakre chanpyon, li rive sòti avèk 5000 dola US lan. Bon, yo di te gen lòt ti kòb ankò, men m pa konnen. Èske nou pa ta renmen konnen de ki pwojè Ariana te pale nan videyo sa? Ann tande. Non pa m se Ariana. Mwen ap viv Petyonvil. Mwen patisipe nan konkou Fondasyon Digicel e jodi an mwen vin prezante pwojè mwen an. Depi m piti, m ap viv Petyonvil. E chak dimanch se te yon plezi pou paran m mennen m pase bèl moman Plas Bwaye ak zanmi m. Paske se te youn nan pi bèl espas nan vil lan. Men jodi an, nou wè kijan fatra, salte ak neglijans vin gate bèl imaj Petyonvil. Se poutèt sa, mwen deside lanse yon aktivite pou netwaye espas piblik lan, fè penti atistik sou mi yo epi mete plis koulè, plis vi, plis enèji pozitif nan kominote nou an. Jenès la, ann netwaye, ann enspire! Se fason pa m pou m eksprime rekonesans mwen ak kominote pa m nan. Jan nou tande la medam mesye, li te pale de plas Bwaye ki chaje ak fatra, ki sal, ki lèd. Li di pwojè pa l la, kòb l ap genyen an se plas Bwaye l ap renove. Èske nou tande depi nan mwa fevriye. Donk se pou m di nou medam mesye se Ariana ki ansent pwojè sa, se li menm ki akouche l, men sa pa t anpeche te gen prezans plizyè medsen la. Avèk kapasite ke yo genyen, yo pèmèt akouchman an fèt pi byen e pi vit. Men pou otan sa pa. pa fè ke timoun nan se pou doktè yo ke li ye. Yon sèl fason pou timoun nan ta vin pou doktè a, sèl vole pou l ta vole l nan men manman l. Pwojè a se Ariana ki vini avè l, li depanse kòb li ladan l. Si nou te di m se pa Ariana ki fè l pou kò l, mwen t ap dakò avèk nou paske vrèman se pa li k fè l pou kò l. Li pa t ap kapab fè l nan nivo sa non plis. Imajine w li gen 5000 dola nan konkou Digicel lan, menm si l ta pran yon 5000 dola ankò nan kòb li te gen nan konkou House of Challenge lan, li t ap monte anviwon 10000 dola, n ap dakò avè m 10000 dola pa t ap ka fè tout sa nou wè la. Donk Ariana jwenn ase sipò. Li vini ak pwojè a, gen enstitisyon, gen moun ki vin jwenn li sou wout. Mwen p ap site non sponsò isit la paske m pa touche pou sa, men an reyalite Ariana jwenn gwo sponsò pou li reyalize sa nou wè l reyalize la. Afè n ap di se anbasadris li ye a, li pa depanse yon goud nan pwojè a, se kòb li li touche okontrè, mwen p ap pran sa nan men nou pou anyen. Nou dèyè bòykote efò tifi ap fè. Lè se pa moun k ap mande pou touye l, pou kidnape l, se moun k ap chèche etenn je lòt moun sou sa l ap reyalize. Men toutotan Fas Kache la, sa a p ap pase. Men kòman Plas Bwaye te ye avan, medam mesye, wè kalite pil fatra. Ebyen avèk inisyativ sa, men li jodi a. Ilèvrè ke l poko rive nan nivo l te ye lontan, men sa k fèt la merite felisite. Yo enstale gwo ekran pou moun Petyonvil vin enjoy yo nan mondyal lan. Timoun yo gen kote atò pou yo vin jwe, vin pran plezi yo. Monchè Ariana, nou pa gen mo pou n felisite w. Antanke yon timoun 2000, ou fè fyète jenerasyon sa. Mwen menm antanke yon jèn 1900, mwen kanpe avè w 100 pou 100. Se sèlman si w ta fè yon bagay ki pa bon, m ap pran le kouraj pou m vin di sa la klèman. Men si te gen leta nan peyi nou, yo te sipoze sèvi avèk Ariana pou reyalize yon pakèt bagay nan peyi sa. Moun serye tankou Ariana yo, yo pa twòp. Genyen wi, men yo pa anpil. Konpare avèk kantite aksyonè ki genyen, moun de byen yo pa anpil. E sitou, modèl yo gen devan yo a, s on pakèt vòlè. Lè yo konfye yo yon pwojè, yo manje tout kòb la, yo remèt yon demagoji. E leta p ap di anyen paske yo menm tou yo te gentan koupe nan kòb la depi anlè. Men Ariana pwouve ke li pa yon moun konsa. Gen anpil lòt ti jèn ki gen menm tanperaman. Men leta p ap vle itilize yo jan l ta dwe itilize yo vre. Paske y ap pè pou moun sa yo pa vin denonse yo si yo ta remake yo vole sou do pèp la twòp. Mwen remake anpil moun k ap mande èske Ariana pa pral nan mondyal la. An reyalite pwosesis pou l ale yo toujou an kou, yo poko fini. Jan yo te pwomèt li a, otorite yo pran sa o serye wi, men kèk ti pwoblèm fè ke bagay yo poko fini. Oh talè, ou renmen videyo a pa vre? Epi ou poko janm like li, poukisa? Oh mezanmi, nou kontinye ap fè m pase mizè, si w renmen l vre, kite yon like nan videyo a, pataje l ak yon zanmi w, kite kòmantè pa w la, epi si w jwenn nou pou la premyè fwa, abòne ak chanèl la pou w pa rate pwochen videyo a. Jan ke map gade video an, son festival kap fèt nan Boston ki gen rapò avèk match Ayiti Ekòs pral jwe an. E pati sa franchman mwen renmen l anpil. Mwen di kèt si m te Boston mwen ta prale. Sa se tout Ayisyen ki usa nèt oubyen atravè lemond depi wap vin nan match lan fòk ou ta fon ti pase la. Pase la reyini, priye, pale ansanm, di yon pawòl nan kè w, kite yon enèji pozitif pou jwè nou yo. Ale nan festival sa avèk fanmi w, zanmi w. E nan festival lan, mwen wè ke yo di ou ka vini an fami apati de 13 an, timoun 13 an ka vini ou plis. Mwen nou menm, mwen rezève tikè vip pa m. Mwen pran tikè pa m, m ale a timoun mwen, m ale an fami e mwen menm wè gen yon pati tou kote ke si w pa t gentan pran tikè w pou gade match lan, ou ka al gade match lan nan festival lan a fanmi w. Tout sa se yon bèl bagay. Donk union fait la force lan fòk nou kenbe l. E jou sa fòk nou tout reyini vrèman pou n voye enèji pozitif bay jwè nou yo. E m p ap ba nou manti, nou deja bat Ekòs. Jis rete pou nou rete fò, kenbe fèm, epi tou voye pil enèji pozitif pou jwè nou yo, epi tou nou kraze match sa. Donk mwen menm, ou pa janm konnen, m ka la. Donk, n ap swiv.